Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Kòman nou ye fanatik yo? Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Depi nou wè vwa sa, nou gentan konnen se Ben Show. K antre lakay nou, fanatik Ben Show yo. M swete nou ane sante. Se youn nan fraz ke m pa twò renmen di, se bòn ane. Youn nan rezon k fè m pa renmen di bòn ane a, anpil fwa, lè nou tou, lè nou swete yon moun bòn ane, lè nou gade pa rapò ak sa k ap pase, dè evenman trajik ki rive nan ane sa ke nou swete moun nan bòn ane a, di kèt, se pa sa, se pa sa ke nou te swete moun nan. Men kanmenm, jodi a se 31, e nan lè sa ke nou ap pale la, gentan, li gentan yon pil lè la, li prèske 11 è di swa. E gade la, nou swete tout fanatik nou yo ane, ane sante, pwosperite. Nou swete pou Bondye Granmèt la, Bondye lavi a, akonpanye yo e dirije yo nan tout sa ke yo ap fè. Anpil nan nou, pandan ane 2021 an, nou komèt dè zerè grav. Sitou mwen menm, Ben Show k ap pale avè nou la, pandan ane 2021 an, m te gon prensip ke mwen menm m te toujou adopte, ke m te toujou bay tèt mwen, pou m pa swiv moun. Yon moun gen pou l fè w fè wout sa, ou mèt fè l pou kò w. Si w wè m fè l tou, konnen m te gentan gen pou m fè l, pou m pa swiv moun. Enben, m te chwazi vyole prensip sa, ke m t al swiv moun, epi tou m te tonbe nan yon pwoblèm. Konprann? Men kanmenm, kanmenm, nou chwazi, nou korije sa, nou korije sa, pase prensip ret prensip. Depi w ap viv, depi w ap fonksyone, fò w bay tèt ou prensip. Fòk ou, lè pou fè agoch, pou di agoch, lè pou fè adwat, pou fè adwat. Depi tèt ou pa di w pou fè agoch, ou fè agoch, se pwoblèm. Egal la, pou ane 2022 a, m swete tout fanatik yo, tout moun mwen yo, m swete nou pou nou konprann lavi. Pase lavi pa fasil. Jounen jodi a, ou menm k ap viv jounen jodi a, kalkile w konbyen zanmi w genyen ki pa la. Kalkile w konbyen moun ke w ki te, ki pwòch ou, jounen jodi a ki pa la. Men ou la ou menm. Ou ankò vivan. Fò w di God la mèsi. Fò w di Bondye lavi a mèsi pou sa. Anpil nan nou ki eseye, ki echwe, men se pa ankò fini. Lè nou tonbe fò n leve. Menm si leve a se pa fasil, men anpil fwa fòk nou prepare tonbe nou. Paske lè nou pral pran yon chans, pa egzanp, si w pral pran yon chans, nou konnen chans lan ke nou pral pran, se 5 pousan chans, 95 pousan, 95 pousan pèd ke l ye. Men ou pa ka, ou pa ka pral tante chans sa a. Enben, menm si w ta gen pwojè pou tante chans sa a, youn nan bagay ke pou w fè, fò w prepare w davans. Fò w prepare w davans, si m tonbe, men kisa pou m fè. Si m tonbe, men kòman m ap leve. Jounen jodi a, anpil nan nou, nou tante chans, nou tante chans yon fwa. Sa vle di pandan nou tante chans yon fwa, sa vle di menm si nou tonbe, nou p ap ka leve ankò. Non, lavi pa konsa. Lavi pa konsa. Fòk ou di wi, m ap tante chans sa. Pandan se tan ke m ap tante chans sa, menm si m tonbe, m ap ka leve. Paske m gentan prepare tonbe m. Egal la, nou gen anpil bèl videyo pou n fè pou nou an 2022 a. 2022 a se nan kèlke minit la. M swete tout fanatik mwen yo, tout baz mwen yo k ap viv nan 4 kwen mond lan, ke te Lafrans, ke te Giyàn, ke te Kiraso, ke te Brezil lakay mwen, ke te Chili, ke te Ayiti cheri, peyi m, ke te Lèzetazini, kote m ap viv, m swete nou ane. Sante, pwosperite. Se Bencho zanmi nou ki swete nou ane 2022 a yon ane nèf, yon bagay nèf, yon viktwa tou nèf. Se Bencho zanmi nou. Ciao!